tege yon bel jen gason ki tap koze ansam avek yon demwazel. Dam sa, tap ple de fe rezistans, li pat vle reme ansam avek jen gason. Menan la vi lor pesiste, kanmem wap arrive jwen sa ke wap cheshe ya. Jan poveb kriol la di, ma chesheche pa chamdo mi san soupe. Efektivman, obo mate, jen om nan arrive... konvek demwazel la li reme ansan makli. Abre reme, wap mande prev bavre. Awi. Pale, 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 jen fi a aksepte kouche ansan makli pou la moulge pou jen gason sa. Li fin gouten an bagay la, konya la, kisak an pechou marye? Non l poko ap marye, paske l poko sur si fi a kapab fe pitit. Fi a fon pwemye pitit pou li. Li wè fia pa steril. Me kounya la, kisa ki, ki empèchò mèt bag nan dwè fia retirel ka yi parol ak pitit ou baliya? Peb aisyen, se sa ka pase aktuelman la nan peyi da Haiti spesyalman nan administrasyon piblikyon ant chèf nou yon kap dirije. Ou tap mandè pou fos, yon bon fos. Kounya la, Ou touvel pa ase ou bezon lot bagay. Je pou avem kreon la di ou jwen kaka koun ya wakman de pou el. Pep a isye ge gwa reynyo ki fet ant konsey presidansyel e la primatur jan kem te anonse ou a ye. Se pa deti koze nou pa pale. Efektivman, konsey presidansyel mande ansam avek pwomye minis pou chanje divers minis nan gouvenman. mbra le chez ou, mbra le eksplike ou ki sak soti. Pou de gag fèt nan kanal irigasyon sou la rivye masak, moun pa ka eksplike ou. Sak deje ou pou gade. Se poutet sa nou vini ansam avèk divers videyo pou pèmèt ou komprèn. Jan poveb kreyo la di, l'ambisyon tou ye rat. E sa sou pa wale sa map di ou bienvini, padan map evite ou gale chèz ou chita, fou ko zomi e fò pa ou rentre la ka ou se yon plezir, nou pral ba ou tout tripotayi sayo, nan bon ti mamit, se retire et se mite. Bonjou, bonsoit tout moun ki jan ou ye, ankayon lot fwa map di ou mersi. Mersi pasko fèn konfians pou nou eforme ou, mersi pou fidelite ou ak pasyans ou, mersi pasko like, mersi pasko abone, mersi pasko pataje videwa sa fè nou plezi anpil. Ankanyon lot fwa sa so fèk tome sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo. Zami ou fuko! Nou te ge chansa prezante ou yon ti kont. E kont sa ki sete, la mou yi monte mon. Mè si a chak fanatik ki te komante, repons nan se montye. An nou pati krikak pou nou vok kont nou genye. Ti moun fonte lonje do wet bay bondye. Ti moun fonte lonje do wet bay bondye. Pa ezite ki te eleman de repons pa ou la kounya mèm nan espas komante la. Sa ap fè nou plezi. Ampil, ampil. Gro nouvel, moun amyo, bienvini. Se sou tak 609 ou konekte nepot kote ouye, depi ou se haisyen ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou al ekranje. Pabliye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la kapab avanse Zami Pau Fouko. Zami ou Fouko ki debake la kayou pou yon lot edisyon spesyal. Me chèr kompatriot, jan ke mwen te anonse ou aye gen yon reynyon ki gen pou fèt. E reynyon sa ki gen pou fèt la se ke tout mesye konsey presidansiyel yo yo gen tan antonyo. Antonyo yo pral bayga rikoni de chwa. Yo premye chwa se pou li chwazi retire divers minis sa nou te kapabre li remaniman ministeryen la. Yo lot kote sil pa aksepte Se pou le ramase paket li, demisyoni. Ah, oh, nou konen, depi le riten de nan reyini yo anpe pa isye, yo jos dil remaniman ministeriyel, ok? Libral di, non, la fòm kontakte lot minisyon pou mande yo avi yo d'abor, paske moun pap dirije pou kont mwen. On kompran? Yo ap di garikoni, non? Se metnan. Metnan pou degaje ou pou fè sa kò gen pou fè. E si tout fwa l pa aksepte, se revoke la piye. Y ap tout zinoute gen tan pran ou rezolisyon, ant le prezidant se retire piyo. Me kounya la pabliye, gen troa prezidant volon ki an da konsey prezidansyen la. Ebyen, pou yo kapab toujou rete la pou jwi de privilej freze se bien eme, yo aksepte pou yo siye, e lot prezidant yo tou aksepte. Yo di, yo ap kebe yo la, mem si nan yo sal, me yo, mem, yo ap federa blan pou kouvri yo, yo ap rete la. Nou kap ap di, son ekip ban blok sou pa yi fraze se. Ebyen fraze se, bien eme, fok mwen di yo, renkont ant gari koni ansam avek konsey presidansye la, li fet, e li fini zon inekaransenkyo depi nan mate yo tap diskite. Kesyon qui dans sa discussion, c'était remaniement ministériel. et effectivement, conseiller présidentiel mandé, premier ministre, pour les changer, ministre, Affaires étrangère, ministre, intérieur, ministre, justice, ministre, finance, pour nous bien dire, le ministère régale un peu Ebyen, selon eformasyon ki rive joen nou, tout suite apre reynyon sa, se ke gari koni ta refize, pou ke li pote chanjman nan tet minister sa yo. An pil kesyon ap pose, ki sa ki pral pase nan jou kap vini yo la? Ki desisyon konsey presidansyel pral pran? Koman la primatiyo pral kampe? Eske neg yo? ap mette diferansyon de kote. Lüt pou pou voyou ap di bon, an krason kite sa, an pren Haiti nou mette l devan pou nou batay pou nou retire peyi ya nan sityasyon ke liye jounen joun di ya. Mè chan kompatriot, kompran biyen sa map eksplike ou la. Jovenel Moïse te eksplike nou avan l asasine. Transisyon nan peyi d'Haïti pa gen l ot reziltat. se plis korupsyon. An rezume nou kapap di, transisyon egal ansanm avek, pak de korupsyon, paske se la, tout kontra malaksyon pase. Jounen jodi ya, mwen men map kle ansanm avon ou, map kle ansanm avek ou, mwen mtareme, mwen mvle pou garikoni demisyoni. Kle. Mwen mvle, mwen mvle, pou yo revoke gari koni si toutfwa li patavle demisyoni. Pase se konsey prezidansyen la ki te mette lukle sou sa, e yo te votel. Me konya la, freze se bieneme, eske revoke gari koni, remplase l pa yon lot, se sa ki pral fe situasyon an chanje, ma bdou non li pap chanje. Sak fèm kajou li pap chanje, ge de rezon pou sa. Se pa paske m pesimis nou, me se paske depi lem fèt nan peyi da iti, mwen toujou jwen politisyen nou yo ap itilize yon sel formil e yo toujou bay mèm reziltar. Anou pou ekzamp ki bien sep. Raple ou pou ki sa, ekip politisyen sa yo ki nan konsey presidansyel jounen jodi ya, yo tap manifeste konti jovnel mou izi. E mwen mè mw mpe mw pa isye, lè mte ap gade model manifestasyon kap fet, sa kap pale nan radyo, 24 sou 24 nan zorey populasyon an, sa kap di nan tout baz, tout koto pase yo ap jwe domino, mte arive kompran. Voye jovenel Moise ale, pa gen problem. Ap gen yon ti lape pou yon ti kalten. Tout moun ap rekomansè ansam avèk aktivite yo, mè pa panse bagay la pral amelyore, e bie, apre yon mwa, de mwa, tro mwa, li pral zis fwa pi difisil. Paske mnek kita batay yo met ansam pou yo manje yon moun. Paske yo juz vle rentre nan l'Etat pou al fe ki sa se pou al deche pye. Leson gren moun kite la nou tapre lan mwe nou pa kapab avel. Kounya, e la o vin gen nef prezid dan chak ap batay pou satisfet tet yo ansam avek klan yo. Se lè sa pral gen grangou, se lè sa pral gen mizè, se lè sa pral gen korupsyon, se lè sa pral gen gany pep aisyè, paske tout moun soaf son ponte bourè, son konkouvo olè kap fèt. Dezyem bagay mwen te di, opozisyon an ap koutan lè yo wè jovenel Moïse tombe. Yo ap vole an lè, paske tout sa ki te nan lide yo, Se akapare pou vwa pou deche pye peyi ya. Refleksyon sa yo freze se mwen eme mwen tap fe yo an 2020. Map kle ansan ma vwo. San 2020 mwen tap fe model refleksyon sa yo. E jounen jodi ya kat lan epita, kris boulit mwen. Se vwa mpa bom mwoti, lidem mpa bom mwoti, yo tombe dap loun freze se. Sak fem te kapap fe mod refleksyon sa yo, Se par se ke, depi la m leve, m jwen son sel formil yo ap itilize. Formil la pe pa isye se ki sa. Jodi ya, nan l vote, deme si dieve nou manifeste, apre deme nou kaze, lot jou kap vinyan nou brise, apre sa nou voye ale, epi nou tombe nan transisyon. Mem bagay lak toujou fet freze se. Pa jom ganye, se rye ki regli. E sak fèm di nou yè, yeah, sistem nan toujou itilize yon sel gren fomil ki pou bali mèm rezil da. Mè jounè jò di apè pa isye son lot reyalite. E mbral ge chans eksplike ou sak fèm di ou son lot reyalite. Paske Haïti negyote konè, avèk arive Jovenel Moïse, pa wal ke lta pale, chanje vaib la nan men yo. Paske kama yo kon fel, a chak fwa yo fin gangsterize peyi, voye prezident ale, yo toujou jwen yon fos etranje pou klin Haiti pou yo. An 2020, mte fe gre yon refleksyon sa toupe pa isyen. Le yo fin voye jovenel Moïse Ale, boujwa yo pral pi kontan. Yo pral exije opozisyon an, renouvle tout kontra ki anule. E efektiveman, se sa ki fet anule. Li dem pa trompim. Paske pou ki sa yo tap batay, frezi sa, se akos Jovenel Moïse, koupe koutra malachion, yo te siyon saman vek l'Etat, kote yo te konekte yo tap, tete 24 sou 24 yo tap vorle ya, Jovenel dil pa posib. Ebyè kounya la, mounoutan dek inan oposisyon politik la, yo pral finanse yo, pou krasè, pou brisé, pou fè des od, jisk aske yo asasine prezident. Sim investi nan ou lò pran pou vwa, fò satisfè bezwen, fò res si yon kontra mnabam wè, fò mjwen kòb, e pa solman si yon kontra. Prezident ki sot pase a te koupe ya nou, wap gen yon pou si yon divers lot anko. E fre se sò bienemè, si yon prezident pase li fel pe di, yon kantite l'ajan, Ebyen, eh lout gouvenman kap vini, yo prale rekipere tout kom sa. An pran pa egzamp kesyon gaz la. Se sik negwik tap fe 42 milyon dola chak mwa nan gaz la, oui. Paske peyi da iti pa mwa boule 42 milyon galon gaz. Ok? Jovenel mo yiste kontrolel. Apre asasina jovenel, kombye fwa gaz la monte? Rappelon ki kalite manifestasyon ki te fet nan peyi da iti, akon jovenel Moïse te pren disposisyon pou mette nef gout sou gaz la. Peyi boule, peyi lok, peyi krasi. Apre asasina jovenel, ouvri bouch ou pe pa isye, dim ki kantite kob yo mette sou galon gaz. Galon gaz la augmente de 128%. Pendant que je venais Moïse, c'était là où tu pas acheté. Combien de copes Les pas 250 gouttes. OK Des gens qui ne comprennent qui quantité de copes 250 gouttes, 100 dollars 50 dollars ici. Combien bien expliquer. Li pas tout comme ça. C'est 45 dollars de 20 gallons gaz là. OK C'est comme ça. li étaient ou? Apre asasina Jovenel Moïse, jounen Jody a bezwe 150 dola. 150 dola pou achete galon gaz. 750 goud, me chèr compatriot. E gè de kote, freze se so bien eme, se jiska 1000 goud ou bien 200 dola, ou ap achete galon gaz la. E jounen Jody Alvin pichè toujou, a koz gang ki kontrole preske tout wout nasyonal yo, Lo tan de tre legaz lap pase, go kantite la ajan pou yo bay gang nan. Sa vin feke, lel rive nan pop anpo vese lan, pri a vin varye, sou pase set bas gang. Ebyen, kantite kob lab von nan Port-au-Prince, se pa menm kantite kob sa lab von nan Semak. Kantite kob lab von nan Port-au-Prince, se pa menm kantite, kantite kob sa lab von nan Sud. Pase pou l'sot si patopres, pou l'travesse pou l'rentre nan departement sud, frase sou a bien eme, li pase divers pospeyaj. Pou l'rive nan sud-est, tout l'pral koute plis kob toujou. Mem si l'Etat zou li fikse l'tel kob, men l'par jam respekte, pase gang yon tou, yon takse moun sa yon. Kopran mye? Ebyen, eh ne kite kon ap fe 42 milyon apre asasina Jovenel Moïse pe pa isye, Ariel Henri Montegaz la de fwa. Se 96 milyon dola ou yo vin ap fe non mwa sou Jovenel, li te 42 milyon, oui pe pa isye, rappele ou, li te 42 milyon sou Jovenel. apre asasina prezident ou tap manifeste kont la vichè, kont le sekurite, gaz la vin augmente de 128%, e mye kounya la, neg 42 mil yo vin pase a 96 milyon dola. E pabliye, ansan de pospeyaj gang yo mette sou wout yo, pep aisyen, le yo remase kobb, Se mèm nèk sa yo, mafya sa yo kap fè kop nan gaz. Pase l'Etat Haitien, pa do jovenel mo yiste la, li te pren kontrol gaz la. Depi plis pase 50 an, l'Etat pat gen kontrol kantite gaz ki rentre nan peyi ya, fason nèk yo ap fè machin wè. De fwa kon nge gaz nan pomp. Ou tè ne? Kon nge gaz nan pomp sil voup lè. Ou kon sa yo fè? Prezident pren de desisyon. Ki pa bon pou yo, qui n'est pas bon pour l'autre pareil, y'a dans l'autre secteur. Y'a yo couru un seul bris, y'a dit pas de gaz. Et puis, manifestation a fait. Gaz la vimra. Y'a yo créé, yon raté gaz artificiel. Rapidement, l'État ici, même pour aller dégager, courir chercher faire bateau vini pour venir avec gaz. Quand il y là, les bateaux vini, pas de espace pour mettre gaz. Tout côté fout la gaz. Pompe le gaz. Quand il y a là, pas Chak jou bato sa fe rete bolan mea, l'Etat Haitien ap peye kobbou li. Sil fe 30 jou bolan mea, yo fe 30 jou a yo ap peye. E ki eskap fe defisi l'Etat Haitien? Chovnel Moizil pa kanantente kon sa, ebyen freze se so biene me, imediatman yo arive ge kontrol gaz la, konya la sak pase. Kan ti te magouy neg yo te kon ap fè yo pa ka fè yo di neg sa, fok nou tou yel. Awi ah, se kon sa bagay la fèt nan peyi da iti yo. Yo kreyon rate atifisyel, ge gaz pou yo fò komprèn bagen gaz. Ebi, bato vi nan sa magaz, jou ap pase, bato pa ka dechaje l pa ka retoun avèl. Fò pe ou pa ka pape yen nou. Eme kounya la, ap seya nan moun da ki yesye, nan moun da lete Haitien. Fon ljwen l ajan pou la peye toutan, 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 jisk aske peyi ya debloke, gaz ki tenan popyo ven, ebi pou debarase batoa pou l ka ale pepe Haitien. Se kon sa negyo menen politik la nan peyi da Haiti, le ou senti prezident ap fon bagay ki pa bon bouyo. E nou selman sa tou, Vous même encore des fois vous achetez gaz la crédit dans l'État. Il l'achetait pour 15 jours, crédit. Vous n'a pa pas payé l'État. Vous il a de manifestation des dans pays d'Haïti. OK Il a payé les politiciens, les gens dans les populaires. Il a dit qu'il allait le caser, Président Parce que pas meilleur dit, non. Quand la bien-aimé, a fait un mois, vous a fait mois, vous a fait trois mois, vous n'a pas payé l'État comme ça. Après ça Se ou mèm an kon ki peye de ekonomist Jolboke, ki vin nan radyo a televizyon kap montre ou. Koman rezèv bank sentral besè? Mè fò konè se l'ajon sa ou te pre ou ta l'achete gaz la. Ou d'ou e kob la depi 3 mwa pa jambè? Et puis l'autre me m'a ma chaîne radio fait pas l'empile pour mais garder comment réserve, banque centrale baissée. C'est gros économiste, c'est chiffre, chiffre, chiff pip, pip, million, million. que trop, vous voye euh, oui. -e Depuis après l'assassinat de Jovenel Moïse, façon nous te est on s'est ridé économiste. Qui met dans la télévision la radio, j'en vois encore, pas n'en vois non. Je n'ai pas touché encore, je pas soupé, je pas une charabia encore. Yo pa vin ekspliko koman l'ajan fe ap monte, koman l'ajan fe ap desen. Yo pa vin ekspliko koman gaz la fe ap ra kon sa. Yo pa vin ekspliko koman fe l'ajan Amerike ap bese pi manje ap che kon sa. Tout moun pe pase yo a zo yo e nan boucho pe pa isye, ka le jo. Ebyen nan menm lan e sa, fre se sa, gen lote refleksyon ke mt ap fe. E katriyam refleksyon se te ki sa? imediatman prezident sa pa la, pabliye, gampil moun ki tap manifeste, gampil jen ki pral chèche wè e komay wè ka lage pye yo, kite pe ya, jwen viza et setera, sa te nan manifestasyon, se konsa sa toujou fèd. Jodi an te nan manifestasyon, imediatman ekipman wè pou vwa, mwen dete de mta batay pou peyi, pou peyi, pou peyi konsa, se rete yo rete yo patande, mwen jenon bous, mwen jenon viza, mwen lage pye, mwen kite pe ya. An pil moun ou te de te nan manifestasyon, kraze, brize la kayo, E pi rekompas nan, fransese bien eme, se fe yo joen yon viza apre la batay, e pi yo lage pie yo. E pi peyi da Haiti toujou rete, menm jan, men se pa ton bagay serye ki tap regle, son mouman tap pase nan la ria. E fransese, map kli ansan ma vor, mte di, imediatman jovenel fin mouri, yop degaje yo, fon eleksyon bou yi vide, pou kapab regenere tet yo. Men malerezman, a pati de 2021, bagay yo prale chanje. Bagay yo telman chanje pe pa isye, jodi am vinrive map kompran, neg sa yo ki la la difisil e imposib pou fe eleksyon. E si yo ta rive fel, 7 fevriye 2026, mwen wè goun prezidant ka pason echap de la doat ver la goch. Ok pe pa isye? ka prete seman devan juj pou di li se prezident Haiti, li pral dirije peyi ya pou kantite tan ki nan konstitisyon kom etan donen nou pou oh, konen koman sa pral fet paske go kesyon referandom fol fet fol peyi ya go lot konstitisyon nou kle sou sa ok mwen menm si mwen sa fet map di mesye yo padon map metan genou mwande yo ekskuse pou sa mde di ya Men, jiska prezan, map suiv. Men, freze so, bien eme, nan epak nou tap fè refleksyon sa yo, map kle ansan makou, mwen te di, sak pral pase nan peyi da iti, se, an tranzisyon manche long. E jovenel Moïse te di, se denye tranzisyon kap fèt nan peyi ya. Li te di denye tranzisyon, freze so, bien eme, li gen plusye sens. Ki te m'ekspliko. Pabliye, a chak fwa Yon prezidant elu fin monte, nek yo aranje yo, yo senti prezidant fe tro ap tan, fè yo getan jwen yon tranzisyon, yo pa kakenbe. Lang yo getan trenate, yo pa chache travay profen, se nan leta pou yo vole, yo di fok prezidant sa ale, pou nou kapap jwen yon tranzisyon pou nou vole. Jovenel Moïse, se te entreprene. Gon fason pou biznis ou avanse, ge de diskou pou genye. Gon Go fwa sou pou a ranjou, pou kapap fe biznis ou an pou kontre kare lot la. Jovenel Moïse m kapap di, pi gro manifestasyon nan jenerasyon pam nan, se lik konel nan peyi da iti, map kle ansan ma vò. Me chan kompatriyot, chak sa neg yo vi nansan ma klip ou jete jovenel, misye jwen de mwayen le soti tèt li. E jysk aske, negyo pral rive nou ka fuyo di ket, misye pap tombe s'assasine pou n'assasine. E evalye a bon plan santi pou pou, a liye don kato, a liye kidnapè André Michel nen el kasi. Apre asasine a Jovenel Moïse, misye ki soti nan mèm departement ak Jovenel, li pral eksplike sa, Ne gyo vinansama vek peyi lok. Si jo vnen l pa tombe jodi, l ap tombe demen. Si l pa tombe demen, l ap tombe apre demen, yop kontinye peze. Et tak yop peze meche akou patriyot, yop cheche renfose. Pa blye, si mte ba wakou dan, mwa wap fe rezistans, map met plis fos. Wap reziste, map met plis fos. Wap reziste toujou, map met plis fos. Tout an tan Jovenel a pase tan la preziste ansanman vek monsye yo, paske se vre, padan ane 86 pou rive 2016-2017, Jovenel Moïse pat nan palman, non selman sa toul pat minis, men kanmen li fet nan peryode du vali ete la. Ou kompren? Li fet nan peryode du vali ete la. Donk nan san sa, la psuiv politik nan peyi da iti, Les président présidents les connaît, les le, pre l le pre premier coup d'état qu'on est, les le deuxième coup d'état ça veut dire les suivent politiciens yo, les mes chers compatriotes. Eh bien lui-même dit, pas de monde qui a fait continué à avancer. Et tout autant Monsieur a fait résistance, c'est tout autant opposition à un pire violent et Jovenel Moïse. Li menm li te di negyo, si se sou fiyel men pou n'passe pou reform nan fèt la fèt. Si se krasen ap krasen peyi anou, mè tou krasen lè sou mwen, gè de kote mri ve mbap fè bak. Gon koulev sè tèt kap sou se peyi. Nè kap touche 12 milyon chak mwa, nan blaka ou plus li mè te direk tè edè ach li. 8 milyon fè, 20 milyon chak mwa, li di bagay kon sa pa ka kontinye fèt. Ne ki si yon kontran ansem avèk l'Etat pou fè wout, ge kote se 1.5 milyon dola, ge kote se 3 milyon dola pe pa isye pou fè kilomet wout nan peyi da iti. Etan diske la an Republik Dominikèn, kap avanse a gran pa, konbye kom kilomet wout fèt, li pa depase 200 mil dola Ameriken nan peyi da iti. Tande, konbye kom li fèt wout wi? 1.5 milyon dola pou yo kilomet wout. Lo yo ap met nan wout sa ? Diyaman yo ap met la den, pa lave mpe pa isyen. E mwot yo ap met a ter, ala trakab ou la vi ka ite. E bi, sa yo freze sebyen eme, le wata ke entere moun yo, yo ap manjon yo pap ki to pase. Jovenel Moïse ap ekslike lel fik prezident. Plis pase 200 materyel lou leta nan tout dis departement peyi ya. Ils ont fait partie de compagnies privées. Les gens venaient la regarder comment ils ont fait acheter le matériel. Yo et demandaient pour retourner tout, frères et sœurs bien-aimés. Dans l'espace de semaines, ils ont porté le matériel. Ils nous commencé. Ils ont acheté du caoutchouc. Le caoutchouc coûtait plus de 1 million de dollars pour le mettre en bas matériel. sac tel là déjà. Ils ont pris les compagnie privées. Nèk yo nan peyi da Haiti tan den bie pou Haiti ap mache ya. Se pa l'Etat nou ki suppose ap travay. Se yo menm ki suppose ge kes l'Etat nan men yo. Se yo menm ki suppose ge materyel l'Etat nan men yo pou ap bay populasyon an servis. Pou populasyon an ap peye yo. Pou yo ap fe wout ak materyel l'Etat nan kompa yi prive yo pandan yo ge kontra ak l'Etat. Kompran m konplo awi, kompran m koripsyon ap pa paisyen. Mwen volè materyèl l'Etat, mwen fè kompa yi brivé mwen, apre sa mbezwe sinye kontra ak mèm l'Etat sa ankon. Mèm jansanm avèk yuri, pou l'palo de prodüksyon nasyonal la, se pa moun la tibonit, non? Ki pou plante? Ki ge akse ansanm avèk teyo pou yo alè kote yon vle nan, mwen yon vle, ou pou yo fèk kantite d'yuri yon vle, non? Non, se li mèm selman pou a prodü, pou lre lè tek li prodüksyon nasyonal. Mais il faut que les gens qui ont un grand goût soient en bon goût. Il faut mettre quatre colis pour qu'ils ne puissent pas planter la terre. quoi colis apparaissent ensemble avec 15-15, 6 petites poulettes pour les pions, des régimes bananes pour que les gens qui département continuent à prendre comme bon dieu. Et tandis que chaque citoyen dans le département est capable de gagner 10 fois sa la pote. Négligez pas l'eau de changement. C'est lui-même qui a besoin changer pour qu'il ait toujours été bon dieu. Pour l'autre, mais pas pour bataille, pour conditionner la vie, chaque haïtien amélioré. L'autre la est tête de avocat bonne nouvelle. Qui est-ce que Tout autant de l'avocat peuple, la, c'est pour satisfaire satisfait besoin ensemble avec la famille, mais ce pas pour défendre ce qui est populaire, ce qui est mal. Yo. L'autre là la, la bataille pour Pep, c'est pour que li capable rentrer dans transition en boite l'état pour l'alvoler pour satisfaire tête li et immédiatement les satisfaire tête li. li Depuis c'est moun k'ap manifester, li senti wap anmerdel, do, en wap emmerdel la footbal dans monde pour éliminer quand les frères et sœurs bien-aimés. Comprendre joute là. Yo zou, vle pays d'Haïti changer pour pays ya mais pour pays ya là Se pa pou tout haisyen si ki le, li bezwen bel selman pou li. Me se pa pou tout haisyen. La pale de chanjman chanjman, li vle rentre nan l'Etat pou la l'vole, pou la l'depanse kob la dan l'eroteur de Petionville. Me se pa pou moun ki nan la saline, kapap soti, lel vle, nan mouman vle, geyon bel e chamkay pou l'domi, pou l'pap viv, menm kota koshon ankon. Se pa sa la preflechi, menm se mezi pou li menm la lez. immédiatement l'aise depuis ces moun ils ouais cap plein cap dou pays ceci si pays cela c'est balle pour le foot même je joue les jeudiens et ceux qui plus ok vin des plus grands goûts avec l'avichet et puis négro à arrangé géant pour ne pas faire litige pour pouvoir ils ont mettés ils d'amoclès qui s'est e, décrété de, de, état d'urgence ok état d'urgence là vin tout nos épiés dans mon classe sous telle population l'ipaca manifester sa ve di mre mi malez ki teme lèman sa ma vò. Wap vin deranje m nan alezman, wap vin manifeste, map foutou gaz nan deyon, map tiro, map elimino, map lage gang deyon, pasko supose rete nan trou la, pou mwripe, ki teme batay pou pouvoa. Se panye yo ap regle pou yo, kopran biye frazi se bie nimi. Donk, pou nou avose, ebyen koun ya la, reso ki fem di ou, li difisil pou neg yo chanje, pep aisyen, Li difisil pou eleksyon fèt, raple ou yo te met ansam pou touye prezident, yon kon lot. E tout an tan, Jovenel Moïse tap fè rezistans, se tout an tan, neg yo tap miltipliye mouvman yo, paske ou soti nan kesyon Petro-Karibè, ou al toube nan manifestasyon Machelon, kesyon gaz, Soti nan kesyon gaz, waltan ben nan kesyon masak la salin, tout sa freze se, se bien eme se pou arrive, retire Jovenel Moïse nan tet pe ya, Jovenel Moïse ap fe rezistans piret doujou. Yo di ket, misye gélé, pap desan. Anvan la mokite la polis, fantom 609 pral kreye pou bay de zon. Me rapole ou koman fantom 609 la te komanse? Se ton kesyon de SPNH. Sindikat an dan la polis. Kap manifeste. La polis deyo yo ap manifeste. Tikat, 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 tikat. Ok. Yo aranje yo yo bayo tikat. Nou page kaj, nou page kaj, nou page kaj. Jovenel Moïse. Ansem avèk res gouvenman. Aranje el. Fè apel dof, et cetera. Yo vini ansem avèk projek konstrutisyon kaj pou polisye yo. Bom nouvel konstruksyon sa, baz de ge ta fet la. Palavem. Ebi, fraze so, bien eme, negyo ge ta kopren kondisyon la vi, polisi yo prele chanje, ge de kote yo pa pretan ko pou yon an koripsyon. Ebi, yon nan, nan gro-gro enjenya ki te soti nan peyi Kanada, tout la set jouni ap fel desen nan ba la vil nan kesyon BRH, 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 yo set o pli yo balon lo katouche Yo vide bal sou misye soti nan prit cheve riven nan tet zantey. Yo krible misye baka tou shiotou yel. Rable yo. Le negyo fin fe sa tout, se pou arrive a asasina jovenel ou. Koun ya la, ou pral tombe nou epok, kote ke operasyon pral fet nan vilaj de Diyo. Operasyon al fet nan vilaj de Diyo, operasyon an gaspye. Mais toute opération en gaspillé son série de policiers dans la police nationale qui n'ont pas Fantôme 509, okay? en même temps tout qui est ensemble avec des politiciens, pas oublier, pour Fantôme 509, es monté, ou gagné ancien magistrat, porte président Yuri Chevry qui était là-dedans, rappelé où il était arrêté un soldat sous champ masse, là ça c'est Léon Charles qui était chef de police. Lèl rive nan DCPJ, yo pral jwen yon paket, informasyon e sou telefon, group, l'ajan, etc. Se sak fèd DCPJ, dè fwa te file dèye yowri chevri. Lèl rive lakay li, nan delmakarant bè yo pral jwen ni, kote nen elkasi te konal fè reynyon ansama kli, e sepandan nen elkasi te apsoti nan reynyon ansama vek yowri chevri, nan delmakarant bè, freze se, e pi genye ansye konsula, martilus, Kit ap soti nan biznis li, neg yote vle kidnapè, misye kembe yon nan neg nenel kasi, yon chake figi nan bakout kouton, se kouton sa yo praljwen nan machin nenel kasi. Ok? Yori chevri kouri kite peyi da iti, la le se domen. Le se! De sepeji, otorite nan peyi da Haiti a pese wakome yo kapab, pran yu rentran sa mavel pou lvin ba eksplikasyon nan kesyon Fatoum 609, pi a esperans ki se parin Fatoum 609, ki pat jem sispan defon Fatoum 609 kap fe de zon, li te ekri organizasyon dwa moun an Republik Dominiken pou ldi, yu richevri se pese kite yo pese kite l, si yo pale vekan, pe si yo pale bloke, kesyon ete pol ki pral... promisye pou rentran sa mavel nan peyi da iti pou lvin njije, e bie sak rive se sou kont yo, pwiske imediatman yo rentran sa mavel ki ou i chevri nan peyi da iti, kap si mi persekisyon politik, se touye yo ap touye loutande, pi a esperans. E, dezyam kou ki pou fwa kompran pi a esperans, se bon jan pare nou fantom 609, apre ma sak ki te fin fèt nan del matran 2, Kote Antoinette Duclet anseman vek Diego Chal, plis pase, ve moun te moun ri, nan prete mache a freze se, pa mi yo yon fre ou tchel, raplou. Pi a espere se pre la pres pou l'dou, se baz krashe di fe, ki te fe masak la, etan diske chef polis la li mem, li vinil dousak pase se fantom 609 ki fe masak la. Jus ka jounen jodi ya, jan esperans fò ansèm avèk tout ekip li nan RNDDH, yon pa jam koka soti yon rapò sou masak sa ki te fèt nan del matran de pep aisyen. Le yon fèt tout sa yon wè, eh, eh, Jovenel Moïse, pap tombe. E pabliye, diferans ki te genye, nan epok Jovenel Moïse te lanèk yo ta batè ansèm avèk 2004. 2004, se te toujou mèm vaib la. Men moun ki te pren zambou te batay, moun ki te alatet lalrele Gifilip, ok? Sete Gifilip ki te alatet freze se so bieneme. Apre batay la, apre batay la, kopren mi? Sel gren moun ki rete deyo, sel gren moun yo trahi, sel gren moun yo pavle we, se Gifilip. Nou kles ou sa? Gifilip explike sa tou, li te goun paket neg an sa mavel. Sak pren Gonaiv pou yo, sak pren Platon Sentral, sak voyaje, se kek lout soldat ki di, komanda na mou ran san ma vò. Ne gite nan sekte prive, klas politik, universite, tout al chita nan ambasade, se selman Gi Philippe yo lage. Kounia pe pa isye, tout chache 2004 la, soudo ki yes li vin tombe. Se selman soudo Gi Philippe. Me se pa selman li men gite batay. E jounen jodi ya, moun gite batay, bo kote, Gi Philippe kont Aristide. En 2004, Jodia le même côté ensemble avec toutes les Lavalas. C'est seulement Guy Philippe qui a dit ça, faut nou que nous éliminer parce passé, c'est lui même qui était en main. C'est comme ça ça toujours fait dans le pays d'Haïti. Mais pas oublier, Guy Philippe c'était un policier. Guy Philippe pas rentré dans le kidnapping. OK? Différent ensemble avec les sous Moïse, il a dit toute gang dans le pays a moi. tout gang nan peyi ya rejwen mwen bo. Fa nou sonje. Bon, nan epok sa tou, rappele nou, 2004, le gang, etan nan klan la valasyote etou. Me, freze sa so bien eme, soti 2017 pou rive 2021, nek nan politik sekte pou rive di gang yo, rejwen nou pou mene batay la kontjovenel. Sa ve di la, nan chak katye ki gen yon gang, yo renfose geng nan kareman, yo ba li materyel, yo ba yo kat blanche pou yo mache fe kidnapin. E baka la te telman fet kle, li tskitel, la yo kidnap e 17 misyonen nan peyi da iti, yo te telman bayi lanman sanjou, kat blanche pou l fe salve le nan la plen, li tskitel, devan kamera, mikro, la pres ete nasyonal, li dzou konsa, yo pa kidnapen misyonen yo, pwiske, nan espas kote yo e a, yo an sekurite. Ege la jan ki deke se ki bay gang nan pou libere moun yo. Se pales Ameriken ki bay kob la. Se gouvenman Haitian menm ki bay la jan, ki bay gang yo kob pou te libere 17 missioney yo pe pa Haitien. Nou kles ou sa. Dok, gade liye gang yo ansam avek le politisye. Evite lom li menm li pral zou, men ki sa bagay la teye. Ne gyo te kontak tem pou mwote Fantom 609, tege e mwen mim, tege e le SDP. Mte fe reynyon ansem avèk gang Grand Ravine, ansem avèk Lama Sanjou, nap mwote Fantom 609 apge policye, apge gang nanmita, nap fe yo fousel pou nkraze, pou nmrize. Me kounya la, ansem de promes yo te fe chak, chak goup gang sa yo pe payisyen. Si l'autre est lié, a créé des barricades parce que c'est une question de camper des barricades, c'est l'avenir. Eh bien, frères et sœurs, toutes les âmes qui sont dans le pays, là où il n'y a pas que focus sur seul grand monde, où il plusieurs groupes dans plusieurs espaces. Et chaque gang, les politiciens te fait une promesse qui pas respecté Et quand y a là, marché n'y a pas pour te pour Jovenel Moïse. Jisk aske yo asasine jovenel, sa yo te di gang yo pa respekte, paske yo te panse, sa k te pase 1994, sa k te pase 2004, se li menm ki ta pral repase, e, eh, e, eh, li pa pase menm jan. Paske goun seri de koze jovenel Moïse te gen ta pale, zye popilasyon yo vin louvri, e gang yo goun kantite laje yo te gen ta fe, nan kesyon kidnapin, yo vin pedi kontrol gang yo. Nous sommes de Genève. 9 GPEP, qu'on y passer nos organisations vivent ensemble et qu'on y a là démonter' n'est pas aussi facile parce que pour démonter il faut démonter classe politique là tout pour élection il faut craser base gagner faut craser base politicien voler quoi on puisse ailleurs parce que ne pas fait l'autre confiance. Même si on finit par récompler aujourd'hui, on dit, il faut garer qu'on y aille, garer qu'on y aille, à bon l'autre premier ministre, mais ben pas ici, pas pour cette situation, on peut aller changer. Parce qu'entre eux, il y a un crime qui fait, il n'y a pas qu'à garder l'autre manger, il n'y a pas qu'à faire l'autre confiance. Parce que nous connaissons ce qu'il a fait, je suis en train de faire pendant que je suis ensemble avec tel, je ne sais pas, je le faire. pas moi-même, je ne sais pas ce que je dis, je ne sais ce que je dis, je ne sais que je ce que je dis, mais c'est difficile, oui pour bande corrompue accord puis ça ou faire élection peuple haïtien n'a pas les ça et a là deuxième exemple ou capable la question force étranger nèg yo fini arranger yo yo créer instabilité, yo yo gangstériser pays yo yo le pays parce que avant Jovenel Moïse ou te André Michel qui te dit ou immédiatement Jovenel Moïse allait peyi ap komanse foksyone normalman. Ou gen ye, Steven Benoit nou pa jem mta del makone si se feme ou feme loun kote, nan kleb makone. Li te djou, imediatman chovnel Moïse Ale, kitnap in nap fininet. Raple ou la tap estale kom premier ministre ou tel moun tana nan krey. Li te djou, kitnap in nap finan vratye, tak yo met dam yo koke, men lbliye. Si se pa radyo ak televizyon ta pase yo kla. gen rezo sosyal yo gen sakre le achiv, de pou te fin foun deklarasyon, dap se videyo ap ou, nou ge kote pou nou se re ti videyo ap, nou ge ase de device pou nou metel pou ou, e bi pou nou tan ou. Ase, sote di aye, aso ap di jounen jodi ap ap suppose de bagay diferan. Loi di wap fe politik, se konviksyon, e biye fon nou we, pa wali yo pa abou kante tan zantan, ou son abou lot yo. Yori la tortu te djou li mem, Avec sécurité sous toutes formes, sécurité publique, économique et non seulement ça tout peuple haïtien, sécurité alimentaire. Peuple la dans l'arrêt à la flaner, gang yo à mon côté, yo ferme. Et effectivement, peuple la dans l'arrêt toute la se journée, il a couru, il a flané. Gang yo vrai, gang yo ande caillou, c'est yo gain adresse. Gang yo na hôtel dans Petionville, gang yo ferme dans villa d'accueil. Nan Missot, effectivement, c'est ça qui fait peuple haïtien. Donc en pile menace de fait, en pile parole te parle, vous n'avez pas faire l'autre confiance parce que vous venez créer gang dans cause des quantités quantité de résistance que Jovenel Moïse te fait. Et quand Jovenel Moïse vient de mourir, qui sa ou vine ensemble avec lui sous table, c'est une question force étrangère. L'on pas honnête, qui est-ce qui le respecter aux personnes

Non fos kenya poko, rife kome polisi kenya genan peyi da iti, anviron 400. Bon, kome tan donen, gen lot ti peyi kvoe degye, kvoe yonge, kvoe toa, non kagon 410 anviron. Men pabliye, sete 2500 polisi pou n dege. Yo pon kon men fin komple non? Ou ke tan senti sa, li pa bon? Li pon kon komple non? Tel moun vole, tel moun koke, tel moun pa pregle dosye peyi, tel moun se zafep pa chou ap jere, oui. Wi? Fos ken ya pa kon men fin rive nan peyi da iti, ou ki tapman de fos louni koun ya. <laughs> An bon kreol se sakrelo ou joun koko apande prel koun ya. Ou tapman de pou fi ou joun fi ya. Ou tapman de pou prev yo bo prev. Ou tapman de pou fi fe pitit i fe pitit koun ya, sakre pey chou met bagla nan dwet li. Ou tapman de pou transisyon tou ye prezident ou joun peyi ya koun ya. Kounya, son question de insécurité, e, insécurité. E, ok. Ariel Henry, pas capable, nous voulons aller. Nous avons un conseil présidentiel. conseil présidentiel, nous avons un gouvernement. Ok, Gary Koni, fini, nous mettre Gari Koni. Je dis à Gary Koni, il faut aller, il faut aller, il faut changer ministre, il faut changer ministre, il faut changer ministre. Ok, oui changer ministre. Vous pouvez aller changer ministre, pas de problème. on di. e m'y dit. Et puis, en même temps, vous avez demandé Fasoni, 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 pasen la gen milite baga la baka konsa, fasoni, nyenyenyenyen, fasoni, epi men ken yal la ou pou kou fanyave. Ipe kon men fin komple, men bo akman don lot. Pe bayisyen. Del va kabousa yo, sou bo akale pou nou fesou yo. Kit se la primatur, kit se konsey presidansyel, pa go ken kote yo ap menen nou map kliyansan ma, ma vò. Ou jwen sa ou ma desan, ou jwen sa ou ma desan, men ou gon problem. Quand a pour élection, hein, on dit non, qu a fait faire élection, on peut non, force Kenya, elle est trop faible, elle n'est pas capable, c'est militant besoin. nanjou pase yo, se ton kesyon, nou bezwen yon fos pou akompanyen la polis, se pa pou vin pren plas la polis se pou akompanyen la polis, se konsan da furel nan sevel populasyon, akompanyen la polis bo pou sa fos etreje fè nan peyi sa, kolera, viol et cetera, nou pa bezwen sa men, sityasyon difisil, nou bezwen yon fos pou akompanyen la polis se sak fèn depre polisye kenyakoun yase militen apande, lem Militè ou vini, ou pral pran lòd nòmè la polis. <laughs> ou jen san mò desan, ou jen san mò desan, ou jen san... Mè, ou kon problem an la fèn? Ou kon problem? Non, nou kon problem. Nou pa onèt. Bonjou nou pa la verite. Ki esk ki pral kwen an nou? Ki eskap pran nou pou moun? La tchop di a iti trou de mèrd. Ni pa fòs seman wè ouais, ansama avèk kesyon salte, non? Mè se... Kakak nan sevel nou? Pardon pou ekspresyon. Se moun kap dirije nou yo, se dlo sal, se dlo santi, ki nan tet yo. Le pitit chope kapel di, nou pa intelijan, gade komande si yo apren. Ou ta apmande pou prezida ali, jiska sko arrivan sasini. Nou sot pase, anviron 3 ansama vek Ariel Henry. Misyon se te, sekurite, e pi fe eleksyon nan kipen. konbyen ton nan espas 120 jou, jan konstitisyon an dil. Men gade ki kantite tan a riel fe? Pat chanm gen sekirite ya. Etan diske l do, te deja gen divers disposisyon ki pran, materyal ki achete pou rezout probleme sekirite ya nou pa bez reforse etranje. Apre sa se li mem ki pran le chanje lank. Apre sa le re chanje lank, ebe sa le toumen chanje lank ankor. Nou gon probleme. E se la ma kompren pe pa isye, fe eleksyon nan peyi da iti, se pa le gang. Men se le politisyen. E pa gang, e pa esekiritek, fe pa kagen eleksyon. Men se politisyen ook, fe pa kagen eleksyon. Se pa le gang. Ay deme mati yo di gang yo pe, gang yo pe. Deme mati yo di gang yo kraze, pou entel ale, yo kraze, pou entel ale. Se konsama kage la fet. Ay gang yo menm yo manipile, yo rapide. Yo gen bos, yo gen met. Ou jwen sa ou man de sa, ou jwen sa ou man de sa, e eh miye pe pa isyen bezon moun di gen konviksyon. Ti dal vol lè sa ouk nan tèt pe, ya se pan yèk seriè. Ya pregle, se batay pou kontrole pou vwame. E le peyi, e le pe pa isye. Moun yo ap depote. Pasi pa la. Jamayi kap voye tout le les Etats-Unis. La Republik Dominikèn mèm. Se tèt chaje. Ou chouen ken kou, ya koun yo ap mandon lot. Ki intasyon? Yo ap ba woutou. E yo ap foutou maladi pa plè, yo san ot. An <laughs> tou ka, yo vnel mo, yi se te di, Mèsyè, mkroke m'm nan goj nou. E pe pa isyen chuska prezant. Malge negyo ap fè tout manèf ou pas se kestyon jistis Jovenel Moïse an ba pye. Men Jovenel Moïse pas si span prouve yo kote l kouche ya. Li kroke nan gaganyo. Li son zokrete entrave. Jovenel Moïse mouri avèk tout klas politik la. Mem sou an negyo ap respire yo se de kadav gate pe pa isyen. Prefere yo pat la. An ou la ou rekonesan swa tout diplom sa ou baka fomèd. Prefere yo pat la. Ou sou bon kadav kap ka dirije peyi ya? Sou bon kadav kap ka pren desisyon pou nou? Yo senti pe pa isye nan tet peyi ya? Fon jansan mak yo? Nou pa ka kontinye ap vide kliolinsou yo? Nan. Nou pa ka kontinye ap vide klo roks pou nou lave yo? Se enterre pou nou enterre kadav sa yo? Paske yo pa ka iti l peyi da iti? On merde akon. Prese sebyen emen ap travese nan departeman nou des. E nou pralge chans prezante yo. Vide yo si la. Ye. Yeah. Masak desan, a ah, li souke kanal la. Jawa gade la, sa se moun ki vin gade apre dlo a fin desan. Ka kompren pe pa isi. Se si bati sakal, se si bati konsepti mè. Gade zan ke, yon gabe na aji ki yon bat kanal la, ki nan pati goch lan, nou ka konstate, lo a san se, totalmente endomaje. Men, lòk pati gabe na aji yo, E rete jom, e lot partik aminajou rete solib. Don, mpase ke gen de mezur, e ki si boze pran rapit, rapidman pou remedze se ti ajan sa, pache ke nou pa konen ki led lo ap kontinye, ki led lo ap tounen, ki led lo ap veni de lo, e yo pa anonse inodasyon bagen jul, bagen dat, inodasyon ka fè tout lè, e si tout, pa apwa kontek se rivye masak, ki son rivye, ki a rimete pa plizye lot rivye, donp, an epot kel mouman, e masak kapab reynonde e zon nan. Dok sa, nou pense, li lwe korije rapidman, li lwe korije, se sa ki nou souwete, se sa ki nou pense, e metenon, se selman, de gas an gaba di nou konstate, nan kanal la, an realite, e se parti sa ki, se se endomaje, parti kabienaj, Kabinaj lan ki yon do vaje. Me, pa gen yon yon kon kom dega. Sinon ke, masin kanal la, ki te nan men besap. Ki san se, mwen te kabab di, poteke dlo. San se botel. Botel ale. E masin sa li kole. A avion 300 met. E 300 met dete kanal la. E, mwen kabab di. E si, e la bas besap. Bas besap la, e ki rete jom. Mwen a di ki tou pre dlo a, se sou ke dlo entre. E dlo entre la den, men se bodo, li rete jom, li la kaze. E ansi ke kanal la, tout kanal la te kouvri ye avek dlo. Tout kanal la te kouvri avek dlo. Ok, bon parti sa la a nou ka we. E dlo a fuyen li, dlo a fuyen li. Vala. Voilà. La te wap li avek omblet dlo, so se fuyen li. E mpense ke fok la ou tete si si ak sa se remble rapide. Tete a remble sa rapide. Anse si dlo a trounen, si masakre dedoublen, nou akonde sa l ka fè. Ankele sot. Sa se konstapam, se remakpam, nou pense ke la pe portan. E metnen, ap nou ki tete kanal la, Sa fin de l'eau ça finit de descendre il passe pas derrière il pété pour quantité quantité de des gars fait mais espérer que ma comité canadien dégagé yo il fait ça yo qu'est pour lui faire parce que là frère si c'est bien aimé ma clé ensemble samavo pas la compliqué. des fois dans la vie ça nous fait pour nous faire ça n'a pas même fini et puis tout qu'on a bataille pour yo prendre belle et puis nous virer de quitter la terre c'est un coup de femmes qui a bataille pour nég et puis grand goût mais ma pété fiel le garçon Ok? Defan ma batay pou neg, rad neg la sal. Ebyen se kanal la. Komite kanal fe, dek lan yo batay, me kanal la li men, pou sa na batay, pou sa chak mou na batay, pou yo pase bel la. Pou sa chak mou na batay, pou ke yo we yo, se mwen te fe ya, ebyen med lo li men, la botel, piyes moun pa kampe, pou ke yo kapab fin organize li, ranni solid pou ke l ka diri. Divizyon pa mene moun oken kote. Men sa ki pi di nan wakay la pe pa isye, se sa, men ni gade bien pou we. La, se machin, paste, muskade, te fe, responsab kanal yo kado, pou ke ou te kapab avanse ansan mak travay. Bon. Raple ou, apre gari koni te soti nan espas kanal la, jiska prezen, epoko jame di wakay lout bo an, ebyen, eh Wapwe, a janbe sap te rale koutou fon kaoutchou wa. Epi machin nan te tou retkampen. Pasten mwis pa djam mwen chache, pasen nou pete kaoutchou fon da met kat kaoutchou wa anban. E li tou retkamp koun ya. Gade, gade machin nan. <tus> gade machin nan pe pa yise. Gade el sou ekran meni. Globe Hotel. La, map klen san ma vò, pou lta repare an pil kob. A yi ka wè tchou la de la ankon. Ok? Poul repare se anpil la jan. L'esprit rafine. Menan ki sal mette nou tande? <laughs> sa de l'esprit le, rafine koun ya ki eski pral prangajman pou longe ba nou ankon nan? Pase nou pa kajere. Nou tab batay pou li meni koun ya lagade tal. Jwen la jan anjel. <laughs> Wala sa yorife. Ça, c'est le sot pour montrer nous ce n'est pas Jean-Blanc qui est le problème. C'est nous-mêmes qui sommes le problème. Claire. Nous nous battons ensemble avec là pour faire nos machines. Mais machines, nous les machines, Mais il n'existent pas pour le canal. Travail, pour continuer fait. Pour nous faire un bon gabion c'est l'argent pour une jouer, pour nous louer un lot ou pour nous acheter nou un lot. Ça n'a pas servi encore parce que nous collons dans la dent, dan, nous nous crasons. Fon jwen l'ajan pou n'achiton lot. Se sa yo ki fe peyi pov pa se n'ba kon jere. Li tenan men lot la, ou santise nan moun pou liye, se pou ou pou liye, di pep ba ou machin, si se pep ki t'achite machin bay, ou gale kouton tchoup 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 pou pete karot chou an fon ni. L'espri rafine, lo a rafine a monte ou, lo a depache a danse nan tetou, lo a shire, lo a gael, lo a boule a motor, ou krasel. Ebi kounya la, lo a debaget pi ou konsa. Nous ne pouvons pas gagner. Chaque sac qui vient, il faut coller dans la dame et si puis pour l'autre, même, jouer l'argent pour le rebat nous encore, pour nous acheter l'autre. Nous ne pouvons pas avancer. Nous ne jamais pas progresser. Tout, tout ça, nous gagner, c'est pour nousumuz, nous, ok, nous ne pouvons pas accepter. L'inamé ça, je me délaisse avec sagesse et puis je les Se pou servis kominoti, ou vlese mwen menm ki pou gen kontwa lise nan menm pou liye, pou kle ou nan menm pou ap vi rekonsaybe. Meni, meni! Nya di m ki yas ki pral prangajman, achte machin baybe sap. Non bak wè nan. Se si gen moun ki tapansè, ap di, m fwa m fè bak. De fwa nan la vi, se ou menm ki tou fwiye, tou anterete, tou ou san paran kontwe. De fwa kon nou peb si yon foun wopon kepe. Oui, mais c'est ça qu'a privé Bessap. N'a privé, n'a pedi fou nou pon kepe. Gade, gade machine. Ou sot ou el, frézise. Gade kwa maliye? Mote a prend lo, tout bagay prend lo. L'tape machine an normal. Le gari koni te debake l'out bo a. Frézise se bien eme. Le paste Moïse te vinise sou machine. L'tape machine an normal. Li pat gane kon ya gade tal. La mati pap joue ensemble avec nous, yon dit nous faire respect nous. En tout cas, j'aime toujours remédier. Haïti c'est la République des coquins. c'est le volet au capreté. Qui te me dit bienvenue dans Haïti pays spécial. Tati, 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 Janette, Sœur qu'est-ce qui se passe? Plein tête tout boubou. J'en dis à ce week-end, Jésus te pratique gwakli tout. Dans nos canaux, <laughs> il fait de l'eau divin c'est dimanches. Ce n'est qu'ité quand tu t'affiles en Mais puis quoi pas qu'à marcher. Donc après on fait une bretie home ça, bobo. Aïe aïe aïe. On s'est le gars oui, les Christou les moi. Et puis après ça so prend le remplir tout monde. Il y a quand c'est Jésus qui nous l'a ouvert. Quelques, ah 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 ah. moment après peut pas ici mais c'est à quoi pas qu'à marcher. On pleure pour marcher pour le service là. Lève et marche pour le service là. C'est Jeanette. Ak pase la, monsi le jenon vie fwe lvek, le riyan voule. Pake kak fwe kak pase nan blok la? Adjè la vi sa ou. Omozeogi, wha, de <Pun Football> wa ta fya? Mwen pa kakopren bagay sa. Ou manje manje al desan nan vant, ou ta fya menm desi de pase nan tèd. An nou fè bla sa vwot l'Amerik wè se informasyon nasyonal ak internasyonal. Mè aktualite nou gen pou wad epi Haiti, na fò konen ke gang te tire sou yon e lè koup ten Nasyons Uni yè judi ya, e dè machin ambasa l'Etats-Unis an, nan pote ou prens te resevoa kout bal nan men gang ame nan komanseman semen sa. Jacqueline Belizier gen plus detay. Gangame ouve kout zam e frapi yon helikopter Nasyons Uni e fosil ateri sa pase nan Port-au-Prince jeudi 24 oktob 2024 la. Person pa blise nan helikopter sa ki te gen a bol, 3 memb ekipaj a 15 pasaje don o total 24. 18 moun. Violans gangbyo augmente nan jok pase la yo tou pre kapital la pote pres. Espesyalman nan zon akaye kote yo 50 gang ame tamou. Padansoutan plus pase 10 mil a isye oblige kuri kite kayo nan semen ki sot pase la akose gang ame kap opere an dan e yo zalan tou kapital la. Katye Solino viktim an ba atak koalisyon gang ame vive ansam ki gen an tete Jimmy Cherizie alias Barbecue moun nan zon nan pa ban e pa paket oblige kite la kayo. Ki pan base Barbecue ki pan base la moun al fokyo la

l'ot kote. Pendan se tan, kriz politik la apren l'ot dimensyon, sou tou ad divizyon ki gen ant kapetea e primatio la ki jounen jodi asemble pa gen konfians popolasyon. Men konse gouverna pou men an tou yo mem la, pou pou wak. Sa va fè nou plezir. Ok, nou an ki kote pou nou ale. Nou wak alan, tou yo vasi moutou bouchi. C'est dur, vous ne pouvez pas essayer. Qu'on y a force de l'audio, montez la garde dans le quartier Solino et dans quelques zones tout près, où, avec plusieurs blindés. La situation de sécurité a continué à détériorer, d'après le rapport chef Binuan, Maria Isabel Salvador, fait devant l'ONU mardi 22 octobre, qui saute passer là. L'on recense plus de 700 000 personnes déplacées internes. C'est une augmentation de 22 sur ces trois derniers mois. Les Haïtiens continuent de souffrir dans tout le pays alors que les activités des gangs criminels connaissent une escalade. L'ambassade des États-Unis en Haïti dit à Agence Reuters que lundi, deux parmi machines ont recevoir recevaient coup de zambangio. Une machine a subi dommage mais personne n'a mouru ni blessé. Tandis que l'ONU autorise une mission multinationale la ville en Haïti pour aider la police là à reprendre contrôle de la capitale là, gangio MMAS là manquait aux sources et n'a pas produit un pire résultat. Exécutif haïtien. Mandé pour convertir convertir force la en mission maintien l'appel ONU pour augmenter ressources liées. Yon initiative la Chine a claire aussi débloqué mois passé à dans Nations Unies. Jacqueline Belizère VOA créole. Merci Jacqueline, nous parlons de nos pays à côté que nous ne faisons connaître initiative pour relancer tourisme et puis pour protéger environnement. Événement ça a réuni plusieurs acteurs pour collaborer sous action stratégique ça. En nous suivant reportage correspondantement au Cap. Gérard Maxino. Meri Kabaissien lanse jeudi 24 oktob 2024 an yon tab konsentasyon kominal an franse TCC pou rebaye vil Kabaissien imaj turistik li te gen nan tapase yo. Majistra principal vil Kabaissien yon Yvros Piefekonen, objektif TCC sa se chita pale ak tout sekte pou remembre sekte turistik lan nan site Kristoflan epi. améliorer l'environnement pour gagner propre. Aujourd'hui, Marc, un tournant décisif dans l'avantage collectif a transformé cette ville, ce joint, historique et culture, en une véritable destination touristique de premier plan. Le tourisme n'est pas seulement un secteur d'activité dans d'autres. Pour nous à Haïtien, APN, siens, yon reprezentan a yon levye pisman yon ekonomi et sosyal. Sete okajyon, pou autorite patien nasyonal APN, tesiyen yon patenarya ak Meri Okap ki repose sou kat aks tankou. Transport ak sikilasyon, amenajman ak jesyon litoral, sekrite ak syote. Josin Villier, se direkter jeneral APN. Fyo diyan nou soti avek akwa nou panse ki pral fe yon institisyon ou suporte lote. apen me nan mezi kel kap ap ap supporte meri kabayisyen finansyèman nan sèrtèn projè, nyè pou akse kivide sou boulevar, netwayay boulevar, ekse tèra, ekleray sou boulevar la. Mèm jantou, la meri ap permèt ke nou, tout pasi nan litoral la ki ap ap teny ap apwa, rekupere yo, et, et, et tout sa nou ke nou fèk moun fèk. Mèm jantou, la meri ap permèt ke nou, On akon ki sinye pou 2 an e ka pou renouble ou grede pati. Ou bien ki gen do ato, ke kampe ou grede pati. Seremoniante deroule en prezans akter lokal, nasyonal ak internasyonal, de menm ke menm sosyete sivil la. Jira Maxine Okabaissien, pou la fad d'Amerik. Toujou nan peyi d'Haïti, seten dirijan politik, pa mi yo ansyen depute Ulrik Saint-Cyr, kontinuè denonsè sa. Yo re le komportman rasis ki otorite dominikè yo, yo gen nan deportasyon masiv e arbitre sa ki ap fè konta ici an kap viv sou teritoi dominikè. Yo man de otorite yo, bay Republik Dominikè, yo repons diplomatik e politik pou korije situasyon sa. Reportaj, Renan Toussaint, Depi Port-au-Prince. Dernye chif goup d'apu rapatriye ak refrije gare komunike fe etat 19701 haisyen ke otorite domine kenyo depote an Haiti abitreman, soti pwemye pou rive 22 oktob 2024. Ansyen depute Ulrik Sessil, ki se si prezident Mouvement Patriotique pour la Vie, Mopal, denose sa yorele komportman rasis. Otorite domine kenyo nan depotasyon masiv ak ilegal haisyen sa papye kap vive, sou teritoa dominikèyan, kote konwansyon internasyonal sou respet doa migran yo pa respekti. Li exije bo kote l'Etat Haitien, reyouni kondisyon nesesèr nan peyi d'Haiti pou Haitien sispon al pran humilyasyon nan lot peyi, pa ekzamp, ou lanse sistem agrikol la lidi ka favorize kreasyon anploi nan peyi. Son sektwa ki gen pil anploi la dan, loske gouvernement a ankadre organizasyon peyizanyo, bay ou lè mwayen nesesyèr, bay ou angrè, bay ou machin agrikol, bay ou ansam de entran kè yo bejan pou yo kultive la tèr. Donk, sa tap e par desu le marchè e gade koman yo kapab kreye de marchè ou nivou internasyonal pou yo ekou le prodiyo. Donk, otomatikman, nou tagon oto sufizans alimentèr e sa ka pèmèt ke nou gade lòt peyi ki bejan prodiyo na fablike yot. Donk, Se non la pou nan ale, paske nou pa ka nou perpetuel e rekomanseman chak fwa Republik Dominiken e deside e fe bagay sa yo li, voye Aisyen yo papi de papaket. Ansem palman te ya, ankoraje gouvenman Aisyen ak konsey, rezidansyel transisyon, rapid vit, bay gouvenman Dominiken, yon repons politik ak diplomatik pou kapab korije situasyon an. Minis Afen Etranje Akult ak Aisyen ak Vivant al Etranje yo, Madame Dominique Dupuis, mande otorite Dominique en yo, respekte point ofisye yo ak ore, yap voye moun yo toune an Haiti ya. Dezyen bagay respekte ore yo la, poske lo ap la gonti si moun 5 an a 2 er di maten, ki sak pou rive li, ki moun ki boutan li, kote pou la li. tandi ke si ou preveni nou ke se nan lè sa yo, ke nou men nou ka gen yon kapasite efektiv, gen yon serte mitigasyon de risk lan ke nab ka fe. Merkodi 16 oktob 2024 pase ya, Premier Ministre Garikoni te organize yon konsey gouvenman kote yo te adopte yon rezolisyon ki denonse pratik deportasyon sa yo, yo juje diskriminatoir, akzenofob, il temande otorite dominik en yo, respekte dwa fondamental mi, gran haisyen, konformiman ak disposisyon internasyonal yo. Wena tousen, pou ve ou ak kreol wadou bres. Mersi wena, lot point d'aktualite an Haiti, na fok wene ke puse sitwanyen ki fe pati divers organizasyon kap defan do amoun nan piya, te manifesté devan lokal vila d'akkay jodi-vandodi, 25 oktob 2024 sa, ou jan pou mande nominasyon Met Gedeon kom reprezentan sektor sa, nan konsey elektoral provizwa ki se ka UPA. Reportaj depi Port-au-Prince. Non non Installation cette membres CAP sans représentant secteur droit monde mettre GD en champ si on menace pour organisation prochain élection en PA. Ces déclarations plusieurs des droits humains. La démocratie est en danger. Organisation des élections est en danger. Réalisation d'une bonne élection. Transparence, participation inclusive. Il y danger. Il n'y a pas quoi dans l'institution, il n'y a pas quoi dans démocratie. C'est la démocratie qui est en jeu. Donc il faut respecter les normes et les principes juridiques, il faut respecter les normes de loi dans le pays. Donc c'est une des raisons que nous dit que si on a fait ça aujourd'hui, c'est qu'il n'y a pas de sélection, il n'y a pas Dans l'élection, sélection, il n'y choisir les gens veulent, pour mettre dans le poste électif. Il n'y a pas de faire ça, les gens Si la yo, te reklame tou, nominasyon reprezentan organizasyon fom yo nan ka epe ya. Se sektor doa fom nou, sektor doa fom nou pa an de seyo piya, sa ve di pou, se bagay ki kaljou, ki mazoran, ki pa kabe soumanye, e sa kfe nou manye ke fote, zan, zan perdi tan, a yete a soupoze sou, se sektor doa fom nou, sektor doa fom nou. An tanke fom se poto mi tanye, pa gan yo ka fe san fom, an se 9 mom liye, pi pa 7 mom. Aktweman, pou ka epe ya komple, jan ouman del nan konstitisyon, jan liye, Se fon sa pou pou l'fèd. Estrikti kat defon 3 moun yon an peya, fè konen gidema jidisiè ki deja antreprenn kote administrasyon an plas la. Ayo, nou zavon deja somè le, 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 le CPT. Fou ki sa nou somè, se nan perspektiv de proses. Nou zavon egalman perspektiv detante yon aksyon an devan la kou superyade kote eti potasyon administratif ki nan perspektiv pou eh mande kou superyade kote Ou kapab anile, arete, ki nomen setman blan. Poukwa? Paske se anti-konsistisyonel. Nap rappele, senada 18 oktob 2024 pasya, setman mkonsey elektoral proviso anomeyo te prete seman devan la koukassasyon. Selon preskri jiridik legal yo, oken desisyon pou ou kapab pran tout o tan, ka epe a pa komple. VOA Kreyol, Pato Pres. Aktualite ane mwayen oryan, aptak lame Israel yo, pa suspande touye epi blese moun nan peyi liban ak nan Gaza. Nan mouman kuren kontu ap multipliye pou jwen nou sese l fe nan la gesa. Detay, Janty Augustin Junior. Jodi vendredi 25 oktob 2024 la, yon frappe la me Israel, touye 3 jounalist, epi blese plizye lot, pandan yo tabdomi nan yon chan pou invite, keme dja yo itilize nan Azbaya, nan Sid Liban. Hassan Hatik, yon nan jounalist ki blese yo deklare. De masjin sa yo sove nou. Yote lan se nan direksyon nou. Troa viktim atak sa se kameraman Ghassan Nadja ak enjenyen Mohamed Reda kap travay pou jounal iranyen Halma Yadin. Ansem ak kameraman Wissam Kassem ki te travay pou group Hezbollah Almana. Atak jo di vendredi ya, tounen jou kote plis travaye la pres tombe. Nan yon kominike, Premier Minis Libane Nahib Mikati akize Izrael ki fe ekspre atake jounalisyou. Pendan stan, nan yon chita pali, Minis Afen Etranje Jordani Hayman Safadi akize. Di Anthony Brinkin, Israel dwe sispon ak netoyaj etnik la. El li deklari, akresyonan Liban dwe sispon imediatman, pa gen oken jistifikasyon pou l kontinye. Liban pare pou aplike rezolisyon 1701. Sekreter d'Etat Ameriken Anthony Brinkin, Boko Tepal deklari, Too, real... La, nou vremen gen yon sentimen hijans pou nou jwen yon rezolisyon diplomatik epi aplike rezolisyon konsey sekirite Nasyon Zini 1701 yon nan tout integralite. L. Pou nou kajwen yon vre sekirite sou fontye Liban ak Izrael la. Yon lot kote, kadav pli zyeti moun vlope nan sak blan nan lopital Nasser ki nan kan yon nis. Apre atak la me Izrael la yeje diven. 3 oktob la nan yon le kol lan Gaza ki touye pou pi piti 38 moun. Yon par an viktim deklari. Piti gason frem nan mouri. Li suiv papal. Papal te mouri nan komansman la geya. Po d'instant. Sekreter d'Etat Ameriken Anthony Brinkin Rekontre ak Premier Minis Libanèya Nahib Mikati Nan Londe, Angleter Pou diskite sou la gen Israel Ak Hezbollah nan Liban Aloske, jodi vendre di 25 Oktobla Yon tribunal nan Haifa Enkilpe set Israelien La dan yo demine Paske yo sispek Yap espionne Israel pou Iran Janti, Augustin Junior Veo ak Kreyol, Washington Merci, gentil Augustin Junior. N'a faut qu'on ait que, na occasion du sommet Brixla, qui déroulait dans la ville où il s'est acquitté les Kazan pendant une conférence pour la presse, eh ben, président russe, la, Vladimir Poutine, n'a pas démenti que gai y des soldats nord-coréens qui déployaient dans pays la Russie. Après que les États-Unis t'aient déclaré que les y a gens preuve que Pyongyang voulait des soldats ça, pour une mobilisation faite dans Ukraine. Lideris la di, se yo rev pou moun ta kwe ke la risi ta ka pedi la gesa sou teren nan ykren pandan ke la me liyan kontinye a valer teren. E eh ben, yo lot kote, M. Poutine insiste pou di ke relasyon peyipal avek les Etats-Unis apre eleksyon prezidansiyal yo pral depan de atitude Washington. E eh ben, jou ap avanse pou eleksyon isi dos Etats-Unis, nou a onzyem jou de dat eleksyon e Jean-Obert Philippe ap suv pou nou. actualité ça. Jean-Oubert Philippe qui lui-même est à suivre de près. Il faut qu'on que Jean-Oubert Philippe qui est tout détaillé. Et Jean-Oubert, qui j'en sais, nous a fait l'élection. jean Talk to make sure all the way down the ballots Dounan wè, si yon militan demokrate, pa selman organize elekter yo pou vice-prezident Kamala Harris nan Las Vegas, Nevada, men lab goun men tou pou senatè demokrate Jackie Rosen konserve sièj diyen nan senat amèyken. Dis nou kap ap soti al pale avèk elekter yo, mwen soti mpis konfyan ke nan pou tounen Jackie nan senat amèyken pou nkenbe majorite ya. Nevada se yon pami yon tipon yon etat Ameriken ki gen yon kous senatorial kompetitif e ki pral determine si se demokratyo ou bien republiken yo kapge majorite nan Sena. Po konye a, demokratyo kontrole Sena vek yon majorite touzuit ak 51 siyej kont 49 pou republiken yo. Rival ozenyan Sam Brown ki te blesey pandan li te deploye nan Afganistan deklare li lè li tan pou gen yon chanjman nan Washington. Nou non gen yon ekonomi kap de gen gole. Gen bagay nou kapap fe soti nan lojman pou rive nan politik enerjetik. Nou de resout situasyon fonter atou. Texas, ki tradisyonelman se yon base republiken yo kontrole, sondaje yo montre yon kou seri-seri ant demokrate Colin Allred avek senater republiken Ted Cruz. Allred te atake Cruz te sou atake te fet sou kongrea si jan ve de yon 21 an pandan yon debat. Eleksyon sa a, se responsabilite l, ou pa ka pa patriote le patio ap remporte la vitwa. Cruz te repon pou di ou patan del pale sou manifestasyon goup antifa avek Black Lives Matter ap organize ki mette di fe nan plize vile ou Zeta Zuni. Nan montana, senatel demokrat John Tester ap fe fasa krival republiken Tim Chihay. Padran konwansyon nasyonal patsi demokrat la, yon delege de deklare plize elektè nan etat kapap vote an fave an senpouise dan republiken Donald Trump. Men, yap vote an fave yon demokrat nan senat Se banan genne lege republiken ki deklari dosye liberal sinater testera pa bon pou etat. Kontrol chanm depite a kapab evantuellement chanje. Soti nan men republiken yo pou l'pase an ba kontrol demokrate yo. Tout 435 mam chanm depite a avek yon tye senar pral nan eleksyon madi 5 novem nan. Mèsi paskou chwa zive yo akriol pou informe yo, na fò konen ke nan peyi la Frans, yon ekspozisyon sou zombi te fet nan yon muze kote ke la kültsu, tradisyon, asama vek, relijon, lakay, te nan randevou sa. Se jèdèms, Franklin Edouard, kaban nou plus detay sou koze sa. Nou touven nou nan muze Kebrali Jacques Chirac. Kote ke gron ekspozisyon sou zombi ki pral tante eksplike nou la mor, se pa an fe. Nou rive an dan muzea. Gran moun konti moun kite l'espri yo krampone nan ekspozisyon zombi yo. Si yon paket tablo ou bien estatik yestale, yo ekspoze simeti a iti yo tou peristil, zombi, rad tradisyonel, kilti vodoua. Men pou ki se zombi ki soti a iti yo men ke muze ke bran li chwazi pou ekspoze bay publik la ? Le professeur Ewald Josué, qui est commissaire associé, l'a expliqué. Nous. Moi, ça qui fait peur, c'est pour nous faire venir gens, même venir là-bas, venir regarder des zombies, et puis pour nous déconstruire ça qui est dans tête comme zombies. Il faut que nous parce que c'est ce qui est comme code, c'est ce qui est comme tapage médiatique dans notre tête. Zombies, Haïti, tout ça. Qui, mon mort vivant dans la machine dans toute la ria. Mais l'orivée, ici, là, l'orivée dans l'exposition sous scénographie, sous plateau S, Musée à déjà qui est Dekouvri, on lot edukasyon. Men poufese, menm si se si nan l'espri pou dekonstri, zombi yo, yo egziste vwe, ou yon haiti? Efektivman, zombi egziste. Se pa pou gam, esi la nan brade, euh, jodi ya, ekspozisyon fet pou sa. Gampil, m poufite di, gampil la, esek panse ke m ap baye sukre. M pa ven baye sukre zombifikasyon. Dabo, m wè m bakon fè zombifikasyon. Men nap trabay kom teknisyen. Kom teknisyen, haiti jodi ya. Pou sa la pa sabou edil, ou yon zombifikasyon egziste. Ki es ki fel? qui sait que tekfel. Zombiefication par c'est pas un pratique religieuse. On va prendre des mondes qui dans photo, des mondes qui pas dans vodou, qui fait appel à monde ça ça va dépendre de moral chaque monde. Mais des zombies, professeur, qu'est-ce que zombie a même Est-ce que vraiment les fait monde en zombie Est-ce qu'ils est mort tout bon Monde zombies, zombie par les morts et c'est ça ça relait une mort apparente. Zombies. hein. Zombie Déjà, je trouvais son, son belle idée. Et moi, un pile de monde, donc je saisis. Moi, l'intérêt, c'est de tout. Donc, euh, non, son, son, son fierté pour moi. Et ensuite, cette exposition zombie, elle est importante pour moi parce que ça fait partie de ma culture. Euh, que j'ai entendu, que mes grands-parents dit et euh, qui me ramène à mon, à mon enfance. Que ou prenne de manière péjorative ou élogieuse, thème zombia continuer à faire parler d'Haïti. Tout partout dans le monde, j'ai demandé son Franklin Edouard, depuis la ville lumière, Paris, pour la voix de l'Amérique, Créole. Actualité après poursuivre sous Créole, jeudi à c'est vendredi. Et nous allons rejoindre Jude de Monstré qui lui-même va présenter nous nouvelles sous Vendredik sot pase la, se an bayan la pli ke orkes septantriyonal de jwe nan program Sons of Little Haiti ki de oule chap mwan nan Miami. Malgre la pli an, jazate jwe, jansate privwa, soti neve pou rive bout 11 nan swè. Kek meloman, te reagi nan mikove wa kreol. Après performance. C'est une situation qui a tombé au qui était très difficile pour faire un séquio. Mais euh, il joue bien, il joue bien. Il y a bien performé, il bien performé. Comment tu la performance septembre à Souéa malgré la pire Bon, c'était une performance qui est vraiment extraordinaire. Septembre, c'est toujours, toujours montré lié. parce que grand monde, c'est grand monde. Bien que son jeune, moi, tout le monde connaît qui ça septembre représenté pour culture noire, qui a ça a le fait. Le plaisir c'est ces qui représente dans le septembre. Le septembre, je toujours top. Et ça fait me fier en tant que jeune qui a ce septembre. Soye. Et je dis bonjour, merci. Et oui, je dis septembre, merci. Lui, important, pour nous signaler que l'orchestre septentrional a un problème. Il y a quelques musiciens qui quittent quitté le jazz là récemment et il y a une division dans le parmi les dirigeants de l'orchestre. Odano Senne, qui est le keyboardiste du jazz, là, tu fais nous connaître, il y a un problème vrai, mais ça n'a pas dérangé, performance, jazz là. Merci tout, tu to me lances à genre, mais jazz n'a pas de problème. Nous n'avons pas de la musique. C'est de la musique nous vivons, nous jouons la musique. Jazz n'a pas aucun problème, ok Bon, okay? jazz Jazzab travaille sur so l'album, non. Bon côté Pali, Linda Lambert, qui est membre comité administration orchestre septentrional, te fait connaître que malgré vents et marées, orchestre a continué à plaisir. Donc, septembre, comme toujours, septembre surpassé. Et malgré difficultés, malgré vents et marées, septembre était là. Et septembre, toujours, septembre toujours là et nous tout à bataille pour ça, nous venons jouer septembre là et nous avons quitté septembre là. Sous même élan, nous te parlé avec Sandy Dorsainville qui s'est à la tête du programme Sounds of Little Haiti. Nous t'es demandé, est-ce qu'elle a eu un doute sous présence septembre pour jouer soirée, à connaissant problème musicien avec l'administration que Jazz a traversé dans le moment Nous n'avons pas eu doute, nous connaissons. On s'est surpris de nous faire nous ça. Ouais même quoi que la bille ait joué. Sauf nous des toujours je connais. Bah là il t'as amélioré, il t'as venu. Sauf il est revenu, il joué pour nous bien. Nous très contents avec performance de banon. Pour nouvelles souvenirs de tio souris wakriol, non pas même ces de on serait Miami. Merci Judé Ansel et c'est Soudani notre nouvelle ça que n'a avons fini plus vous nouvelle pour aujourd'hui. Je vous remercie parce que vous avez suivi avec attention. Merci pour fidélité ou patience. Vous m'avez pour aller ma quitter. Parce que c'est lui-même celle qui est capable de protéger la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. Nous sommes remercie. demain matin. Rendez-vous cassé. Bisous, bisous. Je ramasser Cause, habitant la ville. Je vais aller. Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou wevoar.